Kyèt mesye. M santi m nan fò m ta al konsilte yon doktè wi. M pa ka gad sa konsa menm non. E m pa gen kòb, sa m ap fè Jezi? Bon sa m pral fè? M pral kot ti pye sal, paske ti pye sal konsilte moun byen. M panse misye ap konprann mwen. L a konsilte mwen. Paske vye zanmi mwen, vye patriyòt mwen. Depi lontan n zanmi. Kiyès sa? Se mwen. Kiyès mwen menm sa? Ay Soupay. An parèt non. E e e e e e Kot kach nen w? Ou konnen depi w ap vin nan klinik mwen la fò w met kach nen. M gen kach nen. Enben kote li? Ou sere l ou pa mete l nan nen w? Pa nan tèt mwen. E pou tèt yo ba ou l? Ou pa tande yo di fò ou pwoteje tèt ou? Mete l nan tèt mwen e tèt mwen yo di m pwoteje wi. Oh, sa misye ap di la? Ou bezwen pwoteje tèt ou, w ap met kach tèt? E pa kach nen pou met nan tèt ou? Si e pa sa, ale, m p ap resevwa w nan klinik la. Ebyen oblije. Kisa w vin fè nan klinik mwen la? Yon konsiltasyon m vin fè pou sistèm nève a. Kisa ou gen nan sistèm nève? Kisa sistèm nève ou genyen? Monchè, depi semèn pase a la, m santi m ap plede nève. Ou santi w ap plede nève? Ok. Wi, ou pran chèz sa, ou mèt tann mwen la wi. M pral dèyè bay m fè konsiltasyon an pou ou. Kòmsi e mwen menm ki pou di w detache pwatrin ou? Kòman m fè konnen? Sa w ap di konsa? Ah ah! Ou vin konsilte, w ap mete w alèz. Fè vit! Depi kilè w santi sistèm nan ap ba w pwoblèm? Depi semèn pase a, m santi m ap plede nève, nève. Jan m wè a, kò w grav wi. Ey, sistèm nève w gentan monte a 100 degre Celsius. Kounya e Fahrenheit l ap Fahrenheit wi. M santi sa wi. Si w pa t konsilte m la ou te ka mouri. Chak kilè ou santi w konsa? Chak. Anben, e konsilte w te vin konsilte l fini wi. M poko alèz non, dòk. M poko alèz, m pa santi m alèz menm, dòk. Anben, ou pou di m kisa w fè si w ap pran medikaman pou peye m pou m ba w medikaman. Pa t ban m medikaman, m pa gon goud. An fèt, kòb la gou. Paske santi m santi m pa t byen, mwen m ap mouri. M oblije vin lopital. Men pa yon goud m gen. Depi avan yè m pa manje. Ou konnen sonn nan e chaj li boule? Sa, non sèlman l achte chè e l boule chaj. Pa gen gaz. E vre, epi m gen yon gaz la wi. Ou gen yon gaz? Ki gaz ou genyen an?